Hello guys, good morning everyone. So today we are in our class number 21. So we're gonna learn about the family. Grandmother, granmè. Grandmother, granmè. Grandmother, granmè. Grandfather, granpè. Grandfather, granpè. Grandfather, granpè. Mother, manman. Mother, manman. Mother, manman. Father, papa. Father, papa. Father, papa. Sister, sè. Sister, sè. Sister, sè. Brother, frè. Brother, frè. Brother, frè. Uncle, tonton. Uncle, tonton. Uncle, tonton. Auntie, matant. Auntie, matant. Auntie, matant. Cousin, kouzin. Cousin, kouzin. Cousin, kouzin. Niece, nyès. Niece, nyès. Niece, nyès. Nephew, neve. Nephew, neve. Nephew, neve. Little brother, ti frè m nan. Little brother, ti frè m nan. Little brother, ti frè m nan. Little sister, ti sè m nan. Little sister, ti sè m nan. Little sister, ti sè m nan. Granddaughter, pitit pitit fi. Granddaughter, pitit pitit fi. Granddaughter, pitit pitit fi. Grandson, pitit pitit gason. Grandson, pitit pitit gason. Grandson, pitit pitit gason. The neighbor, vwazen an. The neighbor, vwazen an. The neighbor, vwazen an. The friend, zanmi an. The friend, zanmi an. The friend, zanmi an. My friend.